Bonjou, bonjou. Kòman nou ye, kòman nou ye? M vin fon ti pale la de Stanley. Ti jenòm sa, sa fè yon moman m pa wè l sou entènèt la, y ap pede fè yon pakèt, ey, m tou pale pitit mwen. Rete nan wòl ou, pa vin di m an prive ke m ap antre nan bagay ki pa regade m. M tou pale w. Pa vin di m anyen. Ok? Pa di m anyen. Si w konnen se de sa w ap vin rele m, pa rele m, pa rele m jodi a. Paske ti jèn nan se yon ti jèn li ye. Y ap detwi karyè l sou entènèt la. Gen dwa se konsa l ka chache lavi li, li bay moun plezi, l fè moun rigole. M fè pwen sa pase. Nou menm medam ki pran foto ti gason an n ap afiche patou, n ap di ke li gen ti zizi, li sesi, sela, se lòtbò. Mwen m gen de seri de bouda medam. Mari m te nan yon gwoup wastap avèk yon seri de kòlèg travay li. Li retire kò l nan gwoup la. Mwen m gen de seri de koko medam mwen menm mwen konn ap wè. Se kòmsi gen yon moun ki pran yon sizo, ki koupe yon wonn nan bounda medam yo, epi tou a rete tou griyen. Poukisa nou pa pale de sa yo tou? De tou mouda nou twò laj tou. Se pa tout fi ki renmen bourik. Si nou menm se bourik nou renmen, priye Bondye, m priye Bondye pou nou sèlman nou menm k ap anbete ti gason an avèk istwa sa. On jou, n ap konn se yon gason n ap jwenn, men jou sa se yon bourik k ap evantre nou, k ap etire trip nou met atè. Se pou nou di se nou menm osi ki gen yon pwoblèm, gason anyen pa satisfè nou mentnan, oken gason pa sifi pou nou, gason an pa ase dire, gason an fò l ta sesi, fò gason an ta gen yon bra bourik, fò gason an ta gen, m pa konn kisa pou gason an ta genyen. Non, nou anmerde ti gason an twòp, lese l trankil, li pa fè tèt li. Li pa fè tèt li, kèlkeswa mwayen l te ye a, li se yon gason malgre tou, l ap jwenn, li gen fi ki gen dwa renmen l konsa. Mwen menm mwen se yon manman, mwen gen ti frè, m gen 3 ti frè. M plen neve. Èske mwen menm anndan pantalon, èske mwen menm anndan pantalon yon gason pral enterese m? Non. M twouve nou vrèman raz pou n ap anbete ti gason konsa menm wè m pa wè l sou entènèt la ankò. Ou pa gen wont pou wont frè m. Se konsa w ye, fi k ap renmen w nan l ap renmen w jan w ye a. Si w wè fi a pa renmen w jan w ye a, kite l ale, w ap jwenn yon lòt moun k ap renmen w konsa paske se pa tout moun ki gen tou vid. Paske gen anpil medam yo k ap pale a la, se menm jan avèk gwo ansyen pwi ann Ayiti yo te genyen yo, lè w lage yon wòch ladan l pitit mwen, fò w met zòrèy ou, fò w gen yon zòrèy ki fen pou w tande se nan labim li tonbe. Pou w tande kay ou sa ou lage a se nan labim. Nou anmerde ti gason an twòp, mwen m se yon timoun mwen byen renmen, m wè e blag l ap bay sou entènèt la. Nou menm nou la, nou anmerde l, nou anmerde l, nou anmerde l. Kounye a menm wè m pa wè l sou entènèt la ankò. Poukisa n ap fè sa la? Poukisa? Poukisa n ap fè sa? Alò, bon fanm nou bon fanm konsa, laplipa antre nou? Bon nou bon konsa? Nou menm k ap fè sa, nou anpil nou menm k ap fè sa, ale wè anba wòb nou. Bouboun nou se bouboun pou ki fè gason pè, pou nou griyen bounda nou yan epi gason an pou l kouri. Èske mwen m te ka fè yon mèt 58 pou m pral chache yon gason ki tankou yon bourik pou ki fè m grandi? Non! Bondye fè m avèk yon mèt 58 mwen, m ap rete ak yon mèt 58 mwen, m chache yon gason ki nòmal, ki bagay, m pa ka pa chache yon bourik pou l hip epi mwen pou m tou grandi. Si Bondye ta fè m pou m te yon gran, pou m te grann tay, m t ap grann tay. Nou vrèman raz. Nou anmerde ti gason an twòp, lese ti gason an viv vi l, viv vi pa nou, viv vi gran tou, tou pi nou. Tou lanmè nou, tou rego nou, tou vid nou. Ase anmerde ti gason an, lese l trankil. Ba l, ba l tann, kite l viv jenès li. Fi k renmen nan l ap renmen l jan l ye a. M twouve nou vrèman, nou vrèman, nou vrèman raz. Nou vrèman depase limit, nou vrèman depase lè bòn franchman pou n ap pèsekite yon jenòm konsa, pou n ap pèsekite lòt la konsa sou sèks li. Èske se li menm ki fè tèt li? E Bondye fè l avèk, m pa konnen si se nan lopital moun ki koupe lonbrik li a, m pa konnen, se pa tout moun. Moun nan gen dwa koupe l men longè epi se sa Bondye vle ba li. Èske se Bondye ti gason an ye? Èske fout Bondye nou ye nou menm? Èske fout Bondye nou ye? Anpil nan nou la nou fanm men longè fout pil krèk nou pi rèd pase yon gason. Son gason rive sou nou se kouri pou gason an kouri nan gyèt marenn nou. Fout lese ti gason an trankil. E nenpòt malpwòpte konnen lap vin kite move kòmantè anba bagay mwen pitit mwen. Se konnen nou pa konn e konnen nou pa konn djaz sa. Map tèlman foure menm anndan bounda nou pou m etire trip nou pou m al metre trip pou nou. Fout lese ti gason an trankil. Bann a zolpo. N ap mache nou fout pa gen anndan mezi po a, zo a sèlman, tan tèlman anndan tou labim nou an. Epi nou chita nan mouda ti gason an ti zizi, ti zizi, ti zizi, ti zizi. E alò l gon ti zizi. Se pa tout fanm ki renmen bra bourik menm jan avè nou, paske se pa tout fanm ki gen tou vid menm jan avè nou. Yo di depi yon fi fè pitit, se vre, se si vre, men non, men e pa tout moun. Moun nan gen dwa fè pitit, men l pa gen tou vid. Nou menm nou gen dwa poko fè pitit, n ap anbete Stanley. Epi gason an rive, nou rive pye nou, gason an genlè e tèt li pou l ta foure tèlman tou nou vid. Nan gyèt marenn nou, bann salòp.